Sa va? Wi, byen, kòman w ye? La. Kòman w ye papa? Konnen nou la, mesye. Nou la. Ah, m gon bagay m di w. Konnen w renmen pitit ou a, vre? Yeah. M gon zanmi m ki prale Sendomeng. Misye t ap pale avè m. Li di m li prale Sendomeng. Li di lè l rive, si gen posiblite, li ka antre m. M wè ide a te enterese m, ke m di fò m di papa m sa. M vle ale tou pa. Ok, pitit. Bon pitit, depi manman w mouri, se mwen menm avè w k ap pase mizè nan kay la. Poukisa k fè ide al Sendomeng chwazi e pou kite mwen nan kay la pou al Sendomeng? E poukisa k fè ou pa e chwazi pou pran wout legliz pito, m ap achte rad ba ou, m ap ba w sa w bezwen pou ale legliz? Bon pa, m ap pase mizè isit. Ta sanble ou vle pou m chita la m p ap regle anyen. Men fò w gen pasyans pitit, fò w gen pasyans paske bagay yo pa bon toudekou, fò w soufri avan w rive. E al Sendomeng, e mizè w pral pase. Pase e pa anyen k serye Sendomeng. E sa k dèyè a deja m pa wè pwogrè yo, m pa wè sa yo regle. Men si w avèk papa w, ou pa ka lage papa w nan kay la pou al Sendomeng. Tout moun pa menm papa, tout moun pa menm. M ka rive se travay m travay, lòt yo ka ale se plezi yo wè devan yo. Bonswa sè m, kòman w ye? Bonswa, kòman w ye? Anfòm, wi. Anfòm, kòman w ye? M anfòm, wi. Bagay anfòm? M konnen tout bagay anfòm. M pa wè moun, m pa wè w menm ditou non. Ah, nou pa wè vre non. Avè m te rele Soraya, m te mande pou l, li te di m kò w pa twò bon. La m te di bon kanmenm fò m rive la. Ebyen, w ap esplike m yon bagay frè m. Chita. M p ap si tèlman rete non paske ou konnen ou bezwen vin la ke pou m te konsa. Men men si w ap viv avè m, chita. Chita, chita. Ah bon. An gwo se kisa sè m mwen vin di w, ou konnen ke vi Ayiti an se pa yon vi kòmsi ki si fasil paske lè w ti jèn pou evolye ladan l, l ap trè, li trè difisil, anpil, li mande anpil sakrifis, ou wè sa m di w la. Bon, se kisa, ou konnen ke mwen menm avèk Soraya, ke ou konnen ke nou gen yon relasyon ke nou vle fonde, e ou te, ou okouran tou de sa, ou konnen ke gen kèk bagay ke mwen vle fè, m pa ka pran desizyon an mwen menm ansanm avè l, ke ou konnen fò w okouran de sa. Wi, m vrèman apresye jès la, paske ou vin kote m. Mèsi, mèsi. Bon, se kisa l ye? Ou konnen ke m gen yon tonton m k ap viv Sendomeng, e li mande m ke pou m antre vin jwenn li Sendomeng, paske m konnen petèt m ka jwenn yon aktivite dèyè a ke mwen menm pou m fè, ou wè. Se sa fè ke mwen vin la pou m di w sa, ke mwen menm m ap deplase, ou konprann? Ke se ou menm avèk Soraya ki la, ou konprann, ke e nou ki viv ansanm, se grande sœur ou ye, ou konnen ou pa ka pa konn sa. Vrèman vre, mwen sa, m byen kontan de sa, m byen kontan ke w ap chèche pou vin di m sa, antanke grande sœur Soraya, mwen vrèman m byen kontan sa. Antoulèka, mwen vrèman apresye jès la, e pa gen pwoblèm. Gen anpil moun lè yo soti, lè yo soti yo al Sendomeng, lè yo rive yo bliye si te gen yon relasyon ansanm. Mwen ta swete ke ou pa youn nan moun sa yo, paske m byen renmen fason, m byen apresye w. E mwen ta swete ke ou sonje ke ou gen yon moun dèyè. Dakò frè m? Pa gen pwoblèm, bon vwayaj. Bon, ou konnen sè m pa fatige w, m pa youn nan jan de moun sa yo w ap di an, ou wè sa m di w la, paske m toujou kwè ke lè m pran responsablite, m pran responsablite nèt, ou wè sa m di w la. Wi se wi, non se non, se konsa ke bagay la ye, ou wè sa m di w la. Bon, m p ap si tèlman rete non, paske m gen yon zanmi pou m pase kote l, pou m pase kote l, ke m prale, ok, silvouplè, Soraya pa la. Li la wi. Ok, dakò, sè. Soraya? Soraya? Sista. Vin pale. Kòman w ye? Anfòm, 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 wi. Ok. Konnen m te gen pou m vin wè sò lan, e sa fè ke m vin la. m ap deplase demen si Dye ve. Ok. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, gras a Dye. Enben sè m, m p ap rete non. Paske m ale, ok, n ap pale nan telefòn. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Ok. Eskize wi sè. Dakò. Mwen menm, m ap pran responsablite w e m ap fè w aprann yon metye, m ap voye w lekòl pwofesyonèl pou w aprann yon metye. Pase al Sendomeng nan p ap bon pou ou. E mwen menm, mwen pa dakò e pou w al pase mizè Sendomeng, ou sèl pitit gason an m genyen. E se pou mouri nan pye m pou w mouri. Afè Sendomeng sa a, m pa dakò l. Ok papa. M pa dakò. Mete mouton w kote w chita. M ap pran responsablite w. Men m p ap si tèlman rete non, paske m konnen m gen pou m pase kot yon zanmi m lè fini tou. M gen fò m ranje rès bagay mwen mete nan malèt. Konsa m tounen pou m ale. Se sa fè ke mwen pase la. Lè fini tou, tonton m nan te voye yon ti kòb pou mwen tou. Mwen vle ba w yon ti kòb ladan l. Konsa m di w la, petèt si w bezwen yon bagay ou kapab achte. Mwen menm m t ap sòti. Si m te genyen mwen te ka ba ou. Non, ou pa bezwen fatige. Ou pa bezwen fatige. Paske m konnen w ap gen bezwen. Paske m pa ka lage tout chay la sou sè w la. Epi pou m vire konsa, ou konprann. Se vre, men lè w rive si w pa jwenn travay vit, ak sa w ap sèvi madanm? Bondye konn tout bagay, ou konprann. M ba w 800 dola, epi w achte bagay, ok? Mèsi anpil. Bye bye. Bon vwayaj. Mèsi. Dakò, n ap pale nan telefòn. Ok, dakò, dakò. Sa, yon ti kòb, m tèlman bon. Ou ban mwen li, mwen pran l. Men, menm si se mwen ki pou ta ba li, m pa konn kilè n ap wè, kanmenm mwen pran ti sa. Sa, m byen kontan. Wè, men misye se yon bon moun, wi. Gade valè kòb la, gade valè kòb non nou bon. Gade valè kòb li ba ou la, mezanmi, bon, se pati l pral pati. N ap pase yon bon ti jou, wi, sista. Oh, misye vrèman janti, m vrèman apresye l. M vrèman apresye l pou jès la l fè a. Sa vle di ou gentan wè se yon moun ki pati, li ka sonje dèyè, pa vre? Antoulèka ou menm tou, lè ke, lè tou toujou rete an kontak avè l, pale avè l nan telefòn, toujou pale avè l, ou menm pa fè m wont non, pa fè m wont, paske misye vin kote m tout espre pou l pale avè m, pou l pale avè m, li vin di m l ap sòti paske l respekte m. Enben, menm jan tou, ou menm tou, fò w respekte l tou, toujou pale avè l, pa fè l fache, tande? Tande byen sa m di w la la, sere ti kòb ou la, ou pa konnen ki lè ankò, ki lè l ap vini, ki lè l ka voye yon bagay pou ou ankò. Antoulèka, sè m, kenbe la, dakò sista? Dakò sista. Ok, m al fè yon ti kouche, ou konnen m pa byen. Se m rele mesye 04 Majò ni. Se rele Apeti. Demen si Dye ve, m gen pou m deplase la, m ap deplase bonè, m p ap gentan rive la, m ap fè yon repoze m la. M pa kwè m ap gentan rive wè mesye yo non. Ban m rele Apeti, m a di li. M a di l di mesye yo sa pou mwen. A telefòn nan. Oh, Apeti sa k genyen? Mwen lakay lan, si w pa p fè anyen, ou ka pase kote m lakay la, monchè. Enben, ban m tou di w non. Si ou wè mesye yo, di mesye yo demen si Dye ve m pwale, paske m pa kwè m ap gentan, m ap sòti bonè, ou konprann, m p ap gentan rive lòt bò a. M pa konnen si w gentan, w a pase kote m lakay lan men. M rele Ti Okap, m pa jwenn li menm. Enben, non monchè, ou menm, men mwen konnen nèg sa yo, ou konnen, bon, bon, tout posiblite, tout bagay gen posiblite yo men. Non, m ap regle tout bagay, ou pa bezwen pè patnè m. Ou konnen e patnè m nou ye, m pa ka lage nou mesye. M ap regle tout bagay pou nou. Enben oke? Mesye, gade yon vye jounen, mesye. Hey! Pase la, mesye. Pa gen moun ki ka ban nou brèk la menm. Pa gen moun ki ka vin la menm, non, mesye. Vye peyi, menn. Leve tout jounen, chita, bagay. Oh, Apeti! Wi, frè, wi, pa. Sa k ap fèt la? Ki vant mennen w bò isi a? Ah, degaje w atè a la, papa. Ou konnen, e gon bagay m vin esplike w la. Ou pa konnen nèg m anvi ale Sendomeng lan tou, men. Tankou avèk Dèmon, Dèmon pral avè w? Non, men misye te di lè l rive, se pito se li ke l ap fè m antre, men. Non, men lè l rive, w ap tounen, bon, lè l poko menm rive menm, ou gentan ki fini Sendomeng menm. Lè fini baz. Pou mwen Dèlmon menn, nou pa menm moun non papa. Rezon an, misye pral lòt bò a li menm. Se Tonton l ki voye chèche. E ou menm, kiyès k ap voye w? Èske ou gen tonton lòt bò a ki pou resevwa w tou? Misye gen moun k ap resevwa l lòt bò a menm. Lè fini, e sa pou di w, lè l rive Sendomeng, li pral byen pase menm. Ou pa konn anyen baz. W ap tann nèg la, lè nèg la rive lòt bò a, si l gon bagay l ap regle ki serye. Epi ou menm, l ap fè yon demach pou ou menn. Men pa ka nèg leve konsa menn pou ou pral Sendomeng non papa. Ah, ou konnen tout moun pa gen menm chans. M di papa m sa, papa m ap fè fòkè menn. Li di m p ap fè. Ah, sa papa di w la? Li di m p ap fè yon pa menn. Ah, papa pa dakò ale? Li pa dakò m ale non. Ah, si pa dakò ale menn, men pa bliye nou de nan kay la menn, nou de a ki ansanm. Si pa dakò ale menn, oblije wa yon lechwa non menn. Men peyi a pa ofri anyen menn. Ah, monchè, si peyi a te bon menn, ou panse nou t ap nan eta sa menn? Bon, si w ap pale a menn, ou byen pale wi. Men tou, pa bliye si tout ti jèn tou vle kite peyi sa baz. Bon, kiyès k ap nan peyi sa? Fò m ale menn, peyi a pa bon. Non bon, si e chwa pa w menm ou bezwen ale, mwen pa ka fè anyen pou ou. Fò m pataje, ou pataje sa ansanm avè m. Sa vle di, mwen menm m gen dwa konseye w, m gen dwa ba w yon konsèy. Men mwen m pa, paske mwen m pa anvi al lòt bò a menm papa. Paske mwen m tande detanzantan, Ayisyen ap mouri lòt bò sa baz. M pa gen anyen k ap fè m enterese. M pa gen anyen k ap fè m enterese al lòt bò sa papa. Ou menm ou gen dwa gen opinyon pa w, chak moun gen opinyon pa yo. E ou gen dwa fè chwa w. M pa ka kont sa. Men tankou mwen menm baz, m oblije ret la menm. Paske deja pou youn lekòl bagay sa yo, m pa ka pran lekòl m kite l epi m al fè yon seri de bagay. M jis poze m menm. Men pa tankou e bon bagay la bon pou mwen menm. Dèlmon fèt sot rele m la talè a, li pale avè mwen, li di m li gen pou l ale demen si Dye vle bagay sa yo. Men li di l t ap rele w e li pa t jwenn ou. M pa konn sa k pase. Telefòn mwen te dechaje. Ah, ok. Potko mete l an chaj. Ah. Men sa pou fè men. Men misye gentan ale menm? Non, li di demen si Dye vle l prale. Li t ap rele w li pa t li poko ale non. Jis poze w, poze w menn. Ou pa konn kòman bagay yo ka ye menn. Poze w, e jis poze w, poze w papa. Si w pa poze w menn, pa gen anyen k ap mache menn. E poze w menn. Ou konprann? Mwen m pa rantre non menn, se sa m te vin di w la. La wè lòt la pral Sendomeng la, li gentan poko kite. Sa pa bon hein menn. Kounya la, èske si nèg la mouri Sendomeng kounya la, li pral mouri tou menm? Ah, anpil vye nèg menm. Mwen menm m te pase m te fè zanmi a nèg sa yo. Mwen nèg la vin la, m panse kèk bagay serye li pote mwen, kèk bagay m ta manje, bagay sa. Wi, se vre, sa w di an reyalite. Mwen jèn mwen byen ap byen devan, men si tout sa w fè nan lavi a, ou pa wè devan, ou pa wè dèyè, e chak sa w fè kòmsi pou di w pa t fè anyen. Non cheri, nan lavi sa fò w pa dekouraje. Solisyon an se travay, fò w gad mi devan w. Paske ou jèn, ou jèn timoun. Wi, mwen gen yon avni, men avni an m pa wè mwayen ki pou li pwogrese. Paske pou kapab pwogrese se nan travay e nan aktivite sa pou w ap fè men se pa nan lòt avni an ditou. Men fò w gen pasyans. Bon, pasyans sa se yon bagay mwen itilize anpil. Paske si m pa t gen pasyans jounen jodi a pa travay mwen t ap mache chache. Se Ayiti ki konsa menm. Moun ki ba yo toujou ret ba, moun ki wo yo toujou ret wo. Gen de pafwa moun ba yo ap travay pou yo ka rive pi wo, men moun wo yo toujou peche yo. Men mwen menm tankou mwen menm toujou poze tèt mwen kesyon, m mande poukisa fè mwen menm ke Bondye mete nan sitiyasyon sa, toujou ap trennen nan pozisyon sa. Men cheri se jan m te di w la, pasyans, se jou pa w la k poko rive. Nan lavi sa fò w pa dekouraje. Amen dakò mwen remèsye w anpil pou bèl konsèy sa ou bon mwen pou jounen jodi a bon mwen te kwè a konsèy sa ou bon mwen an malgre m te fè travay mwen te kwè a lavi bon sa pèmèt mwen ka pran ti kouraj plis m ap eseye m ap eseye fè tout sa ou di m yo m kwè nan yo epi tou m panse tou yon jou sa ka chanje. Mwen dakò cheri. Wi m ap ba w Oh pa gen pwoblèm non. travay mwen soti granmaten an la, bon, men kounya la, bon, lapèn nan 8 è di maten, bon, m poko pran ni yon kafe m poko pran. Ah, wi, dakò, kenbe la m ba ou. Oh, mèsi anpil wi, madam. Dakò, cheri. Ok. Ala Bondye. Bon, orevwa. Ou menm tou, wi. Bon. Sendomeng.